Lanmò 100 jou te jere rès bagay la mwen. A mesye iPad, ou gon rès kòb pou mwen ou poko ban mwen l, e m gentan fèmen dosye w la. Se pou ta jere nou. Menm si ou fin fè nou kado grenn bòz yo, men rès kòb mwen e pou m jwenn li. Lè fini, Lanmò 100 jou m wè w moute sou entènèt w ap tire men, tire pye. Ou byen konnen se ansanm avèk milat ou annafè. Polisye, leta, se nou k dirije sa. Se kòve w t ap fè. Men m ba w kòb, menm si m poko ba w rès la, men w gentan fèmen dosye m nan. Sa vle di, fòs nou pi pisan, se nou k fò Lanmò 100 jou. Ou pa ka vini la pou w atake nou. Ou wè sa k rive a Kempès, paske s on ti tèt grenn malere menm jan avè w, ou ka al nan baz l ou fè kaka. Men nou menm, depi w rive sou dosye nou, n ap mete elikoptè, n ap mete avyon nan koko w. Sa vle di ou pa ka atake milat. Tande. Fè respè w avè m tande, dènye fwa m tande bagay sa repete. Patwon, m konprann, desann kòlè w. Se jis yon ti erè, m te vle fè yon bòz, se sa k fè m te aji konsa. Wa padone nou patwon. E pou ban m rès kòb la. Oh! Oh, epa se patwon nou k te la, iPad, lanmò te gentan kòmanse pale a patwon an, ou pa ba misye ti dlo, di m non. Kòman sa ye ou menm avèk patwon an? Wi Babie, m t ap pale avèk patwon an paske l gon rès kòb pou mwen, pou menm dosye bay bòz la. Patwon, wa padone lanmò wi, paske m konnen s on danje wi. S on erè k te rive. Se sa k fè mwen menm m te moute pou mwen, m panse lanmò te gen ase fòs pou l te atake w. Se sa k fè m t ap bay ti bas pa anba, men m pa t fin rantre nan dosye a fon, paske m konnen se milat ou ye. Patwon, pa bliye padone nou. N ap pran leson, paske mwen menm, si nou arive atake m ankò, nou wè sa k ka rive nou. M byen kontan lanmò asepte pran kòb mwen an, si l pa t asepte pran kòb mwen an, pou l fè silans, se li menm ki t ap wè l. Se pa sèl ti lyon k t ap mouri, menm ti chat, ti mimi t ap mouri, paske mwen menm, kote w wè m te mete 41 cha, 21 elikoptè nan koko nou la, m t ap touye nou tout la. M t ap kraze tout baz viv ansanm yo nèt, paske nou konnen depi n atake milat, n atake tout lame Dayiti avèk tout polis leta. Se dènye chans m ban nou tande mesye. Bon m konnen s on reson ye monchè, bòs mwen ye monchè. M pa t asepte lajan a monchè. M pa t ap menm pran lajan menm. Paske m konnen m pa t ap ka goumen avè yon gran bòs tankou w. M t ap poze. Men pa bliye ban nou rès kòb la. Lanmò, ou ka kite rès kòb la pou gran bòs nou, ou konnen, e nèg k ap jere nou nan moman la, nèg k ap ede nou bay. Misye pa konn fè kidnapin vre non, lanmò, se manti y ap fè sou misye tande. Oh!